menm soufrans, toujou menm tèm nan. M ap goumen pou yo e se yo k ka sòti pou peri m. Vwayaje, vwayaje, vwayaje. Jèn ayisyen. M vin pale avè nou paske mwen m se ayisyen. Mwen vwayaje. E jis kèlke minit pou n akòde m pou nou paske anpil nan zanmi n, nan fanmi n, nan paran n, ki tonton, matant, manman, frè, sè, pa fè l, mwen m ap fè l paske mwen remake l, m ap di w li. E m ap itilize le mo ipokrit, men pa twò. Lipokrizi, on ti kal. Kote ke yo fè erè, sa k vwayaje yo pa fè l vre. Mwen m chwazi fè l. Gen nan nou l ka deranje, gen nan nou l ka, videyo a ka ede n avanse lè n wè l. Li chanje fizi n depol. Gen nan nou tout p ap renmen l. M pa di w renmen l, m pa di w pa renmen l. Men mwen m chwazi fè l. Pou ede w ou menm, si w gen yon pwojè pou l reyalize yon bagay, pou reyalize yon bagay, se pa nan vwayaje pou w chita. Ban m di w sa k gen nan vwayaje. Li pa dous. Manman w, papa w ki lòt bò ta sipoze fè sa pou ou. On bon zanmi w ou genyen k lòt bò, ki pa gen pwoblèm nan mande l on 100 dola, on 20 dola pou l voye l pou ou. Men l p ap fè l. Koz l ap jere presans, l ap jere sosyete pou fè konnen ke l ap byen pase. Pandan se tan, se pa vre. Anpil nan nou vwayaje pa fòseman reyisi. M pa di nou vwayaje pa reyisi non, men anpil nan nou vwayaje pa fòseman reyisi. Nou vwayaje, anpil nan nou, tankou mwen menm. M leve yon bon jou, m di bon m vwayaje. Koz m wè peyi an pa byen, pa bon pou mwen, pa byen, p ap byen mache. Danre moun mouri. Bon, sa pa enpòtan. Men mwen m p ap ka resi nan peyi an. Se sa m wè. M di bon, bon jou m leve, m di patnè m, paran m, ban m vin Chili. M te mande eksplikasyon avan m vini. Kèk, men pa twò, pa twò, pa twò. Anpil nan yo tou kache m te kache m, kòman bagay la te ye. E, men gen ladan yo ki te di m. Ki te di m sa m te bezwen tande, men pa di m ki sa l te ye, ki jan l te ye. M te ranje kò m, m te ame, m te betone may mwen, m te vin kif. M pa t janm panse l paradi. M pa t janm pa t konnen m t ap vin nan paradi. Lakay mwen pa t paradi. M pa ka vin ap vin nan peyi etranje. M konnen m ap vin nan paradi. M konnen wi, fò m leve al travay. Fò m fè kòb pou m fonksyone, pou m peye bil, kèlkeswa sa l ye an, pou m jere yon moun tou ki posib. E pou m fonksyone. Ou konnen, pandan m la, gon preparasyon k ap fèt. Pa t gen preparasyon. M vin la de men m de pye m. Ou konnen pandan m vin la, e yon ki patnè m ka panse m move moun. Non! Yo pa panse sa m ap regle la non, sa m ap fè la non. Pa kont, lè m fè yon vye foto, li gen kèlke like, li bèl. M pòs yon ti bout videyo, a yon ti mizik anba l kote ke m ap fè ipokrizi avè nou. M ap byen pase, telefòn mwen nan men m, selfie m. M ap mande Bondye m jwenn mizik, m ap byen pase, m ap byen pase. Poutan e pa vre. Pou jere prestans, m p ap di w si m nan fouye tou non. Si m nan vann tomat, vann sitwon, al kanpe sou jou, al kanpe sou mache, al kanpe nan mache a, e fè jounen sou de pye w, kote ki p ap menm koute w kòb menm. Etazini, dènye fwa m pran nouvèl, moun travay 20 dola lè. Isi an lè w ap travay, jounen an silvouplè, 6 è pou 6 è, anpil nan travay yo. Ou pa fè 20 dola. E mwen kalkile 20 mil peso, dèfwa l bay 30, wi, petèt 30 dola pou jounen, de 6 è nan maten. Ou la pati lakay ou, travay kòmanse a 7 è 45 ou 8 è, ou la pou lage 5 è, 6 è o pli ta. Bon, 7 è si l posib, pral nan 8 è, ya sipoze peye w e ti lè sa yo, men yo p ap fè l paske ou pa nan peye w, yo di w y ap peye w li, epi lè ou wè yo lonje kòb la ba ou, w ap atann ti kòb ou te fè a pa nan. Ou pale, ou ap revandike sa, ou pa t kontan pou sa sèlman. Paran w pa fè l. Bon zanmi w pa fè l. Anpil nan bon zanmi w, pa egzanp, bon zanmi konnen m vwayaje, si l fè m yon demann, m gen dwa pa ka fè l, l ap di, a, jan Elche te Ayiti, l te bon moun, nou ap vire, nou ap bwè ansanm, nou ap viv ansanm, lajan Elche pa t anyen. Lajan m se lajan Elche, lajan Elche, lajan Elche se lajan m. E ki pa t pwoblèm pou n te fonksyone. Men pa kont, lè nèg a rive nan peyi etranje, kategorikman wè l chanje. Se pa li ki ta vle chanje non, men m ap di w li menm chwazi di w li jodi. Se pa li ki ta vle chanje. Se dèfwa, bagay yo konn twòp nan men l. Imajine w mwen lè m fè, lè m vin la, m pa t prepare pou sa. Preparasyon k ap fèt. Preparasyon k ap fèt la, li mande tan. A no jou m poko ka vin chita nan sistèm peyi mwen. Men lè anpil nan yo p ap di w sa. E lè y ap kontakte w, se entèl, e bon, ban m ba w pwogram. Jodi a m anvi al bwè byè, e m anvi met yon tenis nan pye m, fè tèt mwen, fè tèt mwen plezi. Entèl la, ban m rele l ba l yon pwogram. Ou se yon nèg k ap sou telefòn kèlkonk, ban m ba l yon pwogram. Li rele w, ou li mande w yon kòb, ou voye l ba li. M ap di w kèlke bagay, lè yon moun voye yon kòb pou ou ki sot nan peyi etranje, ou pa ta sipoze gagote l menm k Ayiti. Prefere w ekri yon pwojè, ou fè yon pwojè, kote ke ou rele moun nan, ou di w gen tan pou yon pwojè pou reyalize l. Sa ka rive w reyalize, sa ka rive w pa reyalize l. Men prefere w fè sa, fè sa pito. Ou gen tan kòb, w ap reyalize yon bagay avè l, w ap manke tan, nan konbyen tan l ka ba ou? Paske lè w rele l lan, li gen dwa gen menm gen bil kay li pou l peye, kèlkeswa bil li ye an, kouran, dlo, kèlkeswa sa li ye a, se depi w nan peyi etranje, tout sa w fonksyone avè yo, se peye pou peye. Li pa Ayiti ou chita w leve, ou jwenn bil kay ou kouche ladan l, si w pa travay si w vle. Ou pa fòseman osi bon bezwen travay paske ou pa fòseman gon nesesite, sof lè yon bagay yo ba kat la mare 14, ou ta gon timoun tonbe, ou di bon granmoun, bon kite kay la, bon yon lòt vi, e sa yon lòt pè de manch li ye. Se sa sèlman ki konn fè nan anpil nan nou, sot kay paran nou leve pye nou pou n al fè yon bagay. Men anpil nan nou tou, ki kay paran nou tou, m ap di nou ki trè ipokrit, ki chita pou kole kò l dèyè a, k ap voye kòb ba ou Ayiti, w ap gaspiye, ou pa gen pwojè, ou pa fè pwojè, ou jis ou jwenn kòb lan, ou twouve l li nòmal, ou jwenn kòb lan fasil, w ap gaspiye l. Non, m konn anpil. M konn anpil nan nèg Ayiti ki fè. Yo pa konnen ki matir moun nan pase lòt bò a pou l fè yon lajan epi li di men l voye l. Dèfwa li konn lage l nan yon kepi, jeans, mayo, tenis. Konbyen tan bagay sa ap dire w? Kèlke tan. Ou gen lajan di non, ou gen lajan sa yon tenis w al nan yon pwogram w achte pou 800 dola. Yon goumen pete nan sove, nan sove vo, nan sove tèt nou, yon baryè kèlkonk babelis bay nan pwogram ou ye, men pye sou ou bon, pa mande bon chita pou katouch ladan l. Ou jete 1000 dola. Kote ke m panse Ayiti menm lè bagay yo chè, men kanmenm si w ta mete sou li, ou te ka aprann yon bagay avè l. Ta itil ou demen si Dye ve. Petèt ou t ap travay avè l. Wi, pou vwayaje an, ipokrizi, se lè moun nan pa di w granm maten ke l ouvè l ou pa, jan Choubou te di l lan, li leve nan fredi an, lanèj ap tonbe, fò l al travay, li pa di w sa. Travay la pa pwoblèm tou. Men, sa pral depann de ki travay. Sa m pral di yo la, m pa ofanse pyès, m pa gen son isi. Men pa kont, si w te lekòl Ayiti, fè filozof ou, menm lè w pa fè filozof ou, ou ta fè fakilte tou, menm lè w pa fè fakilte tou, ou vin la, pa met nan tèt ou, vwayaje se sèl delivrans. Pa met nan tèt ou tou w ap vin travay, w ap vin chita dèyè yon biwo pou travay. Trè difisil. Si w pa t gen yon kolòn ki la deja pou sa, ki pa t fè w chemen, ou pa jwenn yon wout pou pèse, ou al panse w al byen pase. Negatif. Ou ta pa janm nan yon pi ba nan men w. Ou ta pa janm lave machin nan men w. Ou ta pa t janm fè yon seri de travay nan vi w Ayiti, ou pa t espere fè yo tou. Ou fèk nan site, m ta Ayiti pou moun ta di m de konsa chapo. Men pa kont lè w vwayaje an, e lè w met kò w deyò pou jwenn travay pou peyi, pou peyi kay, pou peyi bil lan, lè se sou tonbe ou oblije fè l. Paske pou jounen an kont pap gen lòt. E si w rate l pou jounen an, w pa konn nan konbyen tan ou pral jwenn lòt pou fè. Ou pap pa fè l. Men, zanmi nou, fanmi nou, pa fè sa m ap fè pou nou an non. Yo pa di nou ki peripesi yo pase non. Yo pandan yo laba, yo fè yon ti kòb. Lè yo voye l pou ou, pou jere l, pou regle yon bagay serye avè l. E k met nan tèt ou tou, paske l pa fè l. Li met nan tèt ou tou, vwayaje dous, vwayaje se sèl opsyon, se sèl. Tankou moun ki met Etazini, depi moun nan met Etazini se amèn. E pa vre. Aprè videyo sa, m panse yon moun Etazini ka fè yon bout videyo, m ta renmen pou l fè li met tag mwen ladan LTTPK. Pou l pran telefòn ou menm tou, pran le swen, rele yon pa yon zanmi w lòt bò, yon patnè w, manman w, papa w, fè l esplike, fè l esplike w vi an lòt bò an, kijan l ye. Ou menm w ap wè, w ap wè nan ti peyi, w ap wè nan ti peyi ou ye an, se yon ti peyi paradi. Ou ka fè yon pwojè ladan l, ou reyisi l. Wi gen dyab mwen konnen, met grenn nan moun dò afwonte yo. Gen bandi m konnen, w ap fè biznis, met grenn nan moun dò, yo ba w pwoblèm, ou efase, ou elimine yo. Tout pwoblèm gen solisyon. Lè moun nan vwayaje, pa met nan tèt li l nan paradi. Pa mete nan tèt ou tou, se lè w mande yon kòb li pa ka voye l pou ou, ou non se engra l engra, kote ke sa te ka rive w Ayiti, moun ou ta byen vire a moun nan, ou wè l vwayaje, ou wè l chanje konplètman. Dèfwa l konn oblije chanje. Pafwa sa l fè yo piti kòm rantre pou l ta jere tèt li, ensi ke fanmi l, ensi ke ou menm kòm zanmi pou l ta jere w. Anpil, ban m fè yon ti lejèman e modifikasyon pati paske anpil nan nou anpil nan nou lè nou vwayaje but se vwayaje nou vwayaje nou tounen lakay nou men yon pakèt nan nou tankou mwen menm e pati m pati men pap janm pran le swen pou kontinye pou l di w lè l pati sa li pap regle anyen lòt bò. Pa tout moun mwen di m presize ankò, men l pap regle anyen lòt bò an, kote ke jan m te kòmanse di w li an, sa pou l jere w lan, pou ta jere tèt li, pou l jere fanmi l, pou l ta jere w ladan l lan piti, li pap ka fè l. Li pa di w tou ki vye travay l ap fè, si se vann chabon, si se leve chabon, si se fouye tou, si se vann sitwon, tomat. M t ap di l deja, mwen m kwazwe tout moun la ki fini klas yo, ki fini fakilte yo. Bon, si yo te nan yon resto, anpil nan yo, si yo jwenn djòb restoran, yo gen swen yo t ap rive pase travay la, travay la t ap yon ti jan. Men ki nan, ki nan fon ki vye travay ou pa t espere ke w t ap janm fè nan vi w. Mwen m fè l jodi a, m ta renmen yon lòt fè l ki pi eksperimante pase m. Pati pa dous. Si w te met nan tèt ou pati se sèl solisyon. Lè w pati ou delivre, e pa vre. Elche TVK di w e pa vre. Li t avè nou Elche TVK. Mèsi. M tande n lib e endepandan, nou gen plis ke 5 mèt. Jèn ki rich ak konesans ap viv kote pòvrete.